Bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa lè w ap gade videyo sa e nan kèlkeswa peyi ou ye a, tankou Ayiti, Etazini, Lafrans, Kanada, Brezil, Chili, pou n site sèlman sa yo. Nou di w mèsi paske ou rete konekte avèk nou sou chanèl sa. E jodi a nou pote yon videyo pou ou ki pral baze sou devlopman timoun. Men pou n pale de devlopman timoun, ann pale de sa ki rele devlopman nan tèm jeneral. Devlopman nan tèm jeneral la, tout moun konnen li egal a chanjman, li egal a evolisyon. E chanjman sa yo pa fèt du jour au lendemain. Se de chanjman ki fèt au fur et à mesure, se de devlopman kote ke gen planifikasyon ki fèt. Ann nan fè yon retounen sou tan lontan, kote ke anpil moun nan yon seri de zòn y ap viv, se dlo rivyè yo toujou ap bwè, se koukouy ki pou klere pou yo wè leswa. Men jounen jodi a, anpil zòn pa nan kesyon de bwè dlo rivyè ankò, ou tande se dlo tiyo, pa nan kesyon de koukouy ki pou klere pou yo kapab ebyen wè lannwit, ou tande se elektrisite, se kouran ki genyen. Men pou yo rive genyen kouran, pou yo rive genyen dlo tiyo, ebyen gen yon planifikasyon ki fèt, se yon sòt de devlopman ke li ye. Dam sa ke w ap gade la, se yon dam ki ansent. Lè m di ansent, sa vle di se yon dam ki ap pote yon bebe. Li menm tou, li te nan vant yon fanm, kote ke li fèt, li te bebe, li resevwa swen, li grandi, ebyen koulye a li arive ap pote yon bebe. Se pou m ka eksplike nou byen kòman ebyen devlopman timoun nan rive fèt. Devlopman timoun nan pa fèt du jour au lendemain jan anpil moun nan panse. Devlopman timoun nan fèt peu à peu. Gen anpil moun ki konprann ke lè yon timoun fèt, apre 1 mwa, 2 mwa, timoun nan sipoze rive ka fè tout bagay. Men se pa vrè ditou. Devlopman timoun nan fèt etap pa etap. Ou pa ka al kwè ke yon timoun nan pral rive mache san l pa gen pyès ekilib, san l pa rale. Ebyen, se pou m ka eksplike nou, ebyen pou n kapab konprann byen. Nan zafè devlopman, nou rive jwenn 4 tip de devlopman kay timoun yo. Premye tip de devlopman se devlopman fizik, kote ke se kò a li menm ki devlope. La nou vle pale de wotè, de gwosè, nou vle pale de 5 sans yo. Tout moun konnen lè yon timoun fèk fèt, ebyen kisa ki devlope a anvan lakay timoun nan. Se kò timoun nan ki rive devlope anvan zanmi m yo. Dezyèm tip de devlopman nou jwenn kay timoun nan, se devlopman sosyal. La timoun nan aprann viv avèk lòt moun, li aprann kowopere ansanm, li aprann viv nan sosyete. Ebyen, gen anpil moun ki panse lè yon timoun nan gen 1 an, li gen 2 zan, li gen 3 zan, li pa gen lespri. Nenpòt ti zen ki genyen, ebyen, moun sa pran timoun sa, li mete bò kòt li, li al asiste a zen ki genyen. Ebyen, timoun sa yo, zanmi m, m ap di nou sa trè byen. Depi nou pran timoun sa, n al asiste zen avèk li, ebyen, nou vann. Paske timoun sa, pandan ke li al asiste zen an, se aprann nan li al aprann pou kapab repwodui demen. Twazyèm tip de devlopman nou jwenn kay timoun nan, se devlopman emosyonèl. La a, timoun nan gen kapasite pou l kapab konprann e pou l kapab kontwole emosyon li. N ap gen pou n kapab fè yon videyo espesyal sou tèm sa. Katriyèm e dènye tip de devlopman kay timoun nan, se sa ki rele devlopman koyitif. Sa vle di devlopman mantal. Se la entèlijans timoun nan chita. Li gen kapasite pou l kapab aprann, li gen larezon, li gen lojik, li gen kapasite pou l kapab rezoud pwoblèm. Li aprann yon pakèt bagay, ebyen, nan tip de devlopman sa yo. La a, nou pale w de 4 tip de devlopman kay timoun nan, ki se devlopman fizik, devlopman sosyal, devlopman emosyonèl e devlopman koyitif ki se mantal. Ebyen, tout 4 tip de devlopman sa yo, zanmi m, yo makònen ansanm. Sa vle di yo konekte youn ak lòt. Sa vle di lè m di yo konekte, youn pa ka mache san lòt. Lè n di ke 4 devlopman sa yo makònen ansanm, yo konekte ansanm, men sa n vle di. Ann pran yon egzanp ki trè klè. Ebyen, pou yon timoun nan arive pale, ebyen, fòk timoun sa tande. Sa se devlopman fizik. Lè l fin tande, fòk li konprann diferan son yo. Sa se devlopman koyitif. Lè l fin tande diferan son yo, fòk li gen kapasite pou l kapab konprann sa k ap pase anndan sosyete a. Ebyen, sa se devlopman sosyal. Ebyen, katriyèm nan, fòk li gen kapasite pou l kapab entèveni. Sa se devlopman emosyonèl. Nou deja pale w de 4 tip de devlopman kay timoun nan. Kote ke nou pale, nou di ke devlopman sa yo makònen ansanm, yo konekte ansanm. E nou fè konnen si timoun nan pa pwogrese nan yonn, sa kapab, ebyen, afekte tout lòt devlopman yo. Koulye a nou pral pale w de kondisyon nesesè pou yon timoun kapab byen devlope. Kondisyon nesesè pou yon timoun byen devlope se swen, se ankadreman, se eksperyans. Lè yon timoun fèk fèt, zanmi m yo, li gen dwa a la sante, li gen dwa a manje. Lè m di li gen dwa a la sante, se yon timoun ki dwe wè pedyat li chak mwa yon fason pou yo kapab kontwole kòman timoun sa ap grandi, pou yo kapab pèmèt ke timoun sa pran vaksen nan lè pou l pran l, pou kò a kapab rive devlope byen. E timoun sa se yon timoun ki dwe manje byen. Lè m di manje byen, tout moun konnen lè timoun nan fèk fèt, se lèt timoun sa bwè. Ebyen nan lèt la, timoun nan jwenn tout sa li gen bezwen pou l kapab viv. Men lèt sa tou, fòk ou bay li nan lè pou bay li. An rezime zanmi m yo, nou wè ke devlopman timoun nan pa fèt jodi pou demen, men devlopman timoun nan fèt au fur et à mesure, e nou menm antanke paran, nou jwe yon gwo wòl nan devlopman timoun yo. N ap gen pou n kapab trete yon sijè espesyal sou kesyon wòl ke nou menm nou jwe nan devlopman timoun yo. Nou pale w de 4 tip de devlopman kay timoun nan, ki se fizik, sosyal, emosyonèl e koyitif. E nou pale tou de kondisyon nesesè pou timoun nan li menm li kapab devlope byen. Ebyen, m ap di ou mèsi paske ou t ap asiste a videyo sa. E yon pwochen videyo se aprè yon 2 ou 3 jou, kote ke nou pral pale ou de tout sa nèt ki rantre nan devlopman timoun yo. Mèsi anpil paske ou pral kite yon like pou mwen. Mèsi anpil paske ou pral abòne a chanèl sa pou w kapab jwenn plis videyo.